Onè respè lasosyete, on kokennchenn salitasyon pou ou menm. Jodi a n ap fè ti videyo a trè kout, kòm dabitid. E jodi a n ap sèlman di konsa ke, selon sa nou konprann, sa n ap gade, se ke jwèt la gate. Nou ka di van vire. Like, game over, like, jwèt la fini, si n ap tradui li. Youn nan rezon ki fè nou di sa, se paske nou rive nan moman, se pa ke nou rive, nou nan moman verite. Nou nan moman verite kote tout verite dwe devwale. E tout manti dwe ekspoze. Si nou gade nan moman sa la, kèlkeswa nan dimansyon nan planèt la, kèlkeswa sou fòm nan, kèlkeswa nan enstitisyon, nan area, gen anpil bagay k ap pase. O pwendvi politik, nan tout bagay. Se paske lè a rive pou sistèm sa tonbe, pou sistèm nan kraze. Ki fè sistèm sa oblije kraze? Paske nou rive nan yon tan kote nou di se le bien et le mal k ap batay, se verite avèk manti. E se sè e se nòmal ke laverite ap triyonfe, tout sa ki pozitif, verite, tout sa ki bon, se sa k ap triyonfe. Se pou sa yo di mond lan pral chanje, nou pral gen de mond diferan. Alò nan ka sa, sistèm sa oblije tonbe paske sistèm sa tèlman baze sou manti, sistèm sa tèlman baze sou blòf. Se poutèt sa w ap wè nan tout enstitisyon yo, tout moun tèt anba. Paske y ap eseye kouvri, y ap eseye kache tout bagay. Men linivè ap devwale tout verite. Se poutèt sa yo di konsa, anpil moun pral pè, anpil moun pral strese, anpil moun pral panike, anpil moun pral mizerab, paske verite an pral ankò pi, kòman m te ka di sa, pi pike ke manti yo te konn ap ba nou an. Sa fè lontan n ap viv nan yon sosyete kot se manti sèlman, se ilizyon. Nou toujou panse ke sosyete n ap viv lan se sa l ye. Se pa vre. Se pa vre ditou. Se paske nou dekonekte de tèt nou antanke èt imen, antanke divin, èt divin ke nou ye an. Nou minimize sou sa, nou tèlman dekonekte sou sa ke nou pa konn sa nou ye. Ke sa sosyete a ofri nou, se sa nou pran kòm verite, e se sa ki pral detwi nou, se sa ki pral yon pwoblèm pou nou. Alò, nan jou sa, nou gen pou nou wè, kèlkeswa sa l ye nan sistèm nan, yo pral tèt anba. Wi, se vre, y ap eseye fè tout bagay pou kouvri, pase lwa, règleman, pou chanje bagay. Se jis pou kache tout manti. Men yo pa kapab. Paske se yon bagay divin k ap pase. Verite a dwe devwale, tout manti dwe ekspoze, e limanite ap temwen tout bagay sa yo. Alò, nan jou sa k ap vini la yo, anpil bagay nou wè, pa panike, men poze tèt nou kesyon pito. Paske se lè a ki rive. Se sistèm sa ki dwe tonbe paske li baze sou twòp manti, e lè a rive, pa gen anyen ke nou ka fè. Okontrè, ranje koze w, jere tèt ou, antre nan ou menm, rekonekte nan ou menm, paske tout sa w vle konnen, tout sa nou ye an, se nou menm li anndan nou. Li pa ankenn lòt kote ke anndan nou. Nou vin sou tè a divinman, antanke yon èt divin, nou sakre, nou vini kòm konplè, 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 konplè. Men malerezman, elas. Antouka, se sa m te vle pataje avèk nou. Ankò on lòt fwa, onè respè, paske se sa ke nou merite.